Ou gentan gen yon lajan, ou gentan gen yon ekonomi, manadjè ap souse. Manadjè a la pou l fè w. Manadjè a la tankou chèf lin la, ou ta pral fè yon gran emisyon. Manadjè w pral nan Zenith, mwen dakò ou manadjè a mande lajan. Manadjè w ap viv New York, si yon moun bezwen fè event avèk ou, m dakò. Gen yon moun ki kontakte m pou yon event an jiyè. M voye l bay chèf lin, chèf lin pa reponn. Mwen gen yon gwo chèf kwizin Manhattan e Hollywood ki ekri chèf lin, m voye voice, m ekri l li pa reponn mwen. Mwen di l konsa men tèl moun ki bezwen nimewo w pou fè yon bagay, li pa reponn mwen. Lè m wè l pa reponn, m ekri manadjè a pito. Manadjè a di m, ebyen dakò, mèsi, m ap fè chèf la part de sa. M di, oh! Enben chèf la pa byen pale avè m ankò. Ni yo youn pa di m onko nou pral pibliye videyo a pita wi, oubyen demen chèf la ap fè yon videyo wi, aprè sa men kilè pou fè live la. Si kou a te bon, Uncle Kendji t ap le pase. Si kou videyo a te bon, Uncle Kendji t ap le pase. Men kou videyo a pa bon, epi yo roup, yo kouri tounen vè mwen ankò. Je ne suis pas un imbécile. Je ne suis pas un petit jouet qu'on peut utiliser comme vous voulez. Paske si nou te gen live pou nou te fè ansanm, si nou te gen entèvyou pou nou te fè ansanm, anvan videyo a sòti, nou t ap di, a nou pral sòti videyo a, mwen menm m t ap di w non. Ann fè live la anvan. Video sa pat gen plas li dayè. Se live la k pou te fèt anvan, pou pèp la onore w, pou pèp la chante pou ou, pou pèp la ba w kado, pou pèp la reba w kado ankò. Ok? Pou pèp la ba w flè, timoun, granmoun, lemond antye, bòs TikTok pral vin deklare, deklame, abiye yo byen fre, paske sa e t ap yon live nenpòt 100 mil moun ankò. Ok pou timoun granmoun atis vin deklame pou la reine que tu es yo mete.